kesyon mwen menm avè w. On kesyon sou mwen menm avè w kounye a. On kesyon dirèk. Talè a m sot di w ke m pa gen okenn feeling, m pa santi okenn feeling pou ou, m pa enterese avè w. E kisa sa di w? Non, ou gen chwa sa. Kisa sa di w? Mwen mande w. Sa pa, sa pa, anfèt, sa pa di m anyen ki mal paske w onèt. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Ou konprann? E si w t ap petèt fè sanblan fè m panse yon bagay ki pa reyèl epi mwen menm m ap mete enèji pa rapò avèk yon bagay nan lespri pa w ou gentan konnen ke l p ap sa. E petèt la l te ka yon jan deranjan, men la li pa deranje m ditou paske w onèt. Bon, mwen nou tou deja moutre m kote atansyon w ye, e petèt pou mwen menm pa m tou, sa pral depan kounye a jan ke m ap abòde w, pou m pa ale sou liy sa avè w, paske m gentan konnen enterè pa w pa la. Sa pa deranje m ditou, bon w onèt avè m. Ou konprann? E si ke ou t ap lib pawòl, ou t ap mete m nan pozisyon kote kounye a la, ou konprann, m ap fè atant de ou ki pa t ap janm reyèl, e la l te ka deranje m. Men wè la si m al kontinye fè de apwòch avèk ou menm, la e mwen ki pral fè tèt mwen mal, e pa ou ki pral deranje m. Oh, donk sa vle di lè fi a di w ke bon enterè l pa la, ou menm ou kanpe sa, otomatik. M chwazi zanmi m zanmi moun nan. M konnen gen de sijè ke m ka pale avèk moun nan, gen bagay tou, gen atant ke m p ap gen de moun nan tou. Se menm kesyon w sot poze m pa rapò avèk pwendvi seksyalite a tou. Wè la gen atant ke m p ap gen de ou, paske m gentan konnen enterè w pa la. E petèt menm lè a lavni ke l ka chanje, si l chanje l pral pa rapò de desizyon pa w. Ou konprann? Paske m toujou ap di moun sa, se pa sa ke w pral di moun nan fèt ki pral fè moun nan vrèman like vini vè ou menm. Li tou depann de fi a dabò, li depann de volonte moun nan, sibkonsyan moun nan, e sa ke moun nan wè ki gen de pwen an komen, de karakteristik ki di ok moun sa, m ka wè tèt mwen nan moun sa. Pase fi a se tankou yon miwa ke l ye. Tout moun ke l ka wè reflè l nan li menm, se petèt vè moun sa l ap konekte. Menm jan w gen dwa pa wè reflè w nan mwen menm, so nou gen dwa pa ka konekte nan sans sa, men sa pa vle di m pa ka. Wi, paske koneksyon se yon bagay ki natirèl li ye, ou pa ka fòse moun nan konekte avè w, ou pa ka fòse moun nan gen feeling pou ou, bagay sa yo se bagay ki vini de fason natirèl, ou pa ka fòse yon fi renmen w, m pa ka zanmi moun sa yo, ou konprann? Sa pa vle di ke m pa ka gen yon koneksyon ki diferan. Men èske w panse antanke gason, antanke gentleman, èske w gen kapasite pou chanje ide yon fi sou gen de ou? Èske w panse w gen ase de kapasite pou yon fi gen dwa pa vle w o depa, li pa gen okenn feeling pou ou, men gen de gason ki konn arive fè sa, ki konn arive fè ke fi a enterese avèk yo. M panse l pa sèlman yon kesyon de kapasite non, de volonte. Paske si ke volonte a pa la, la ou menm m pa ka ramne w a la rezon. So l tou depann yon kesyon de volonte. Èske moun sa gen volonte? Non men gen de bagay ou ka vin fè, ou ka vin fè fi a enterese avè w. Sa konn rive. M konn wè de ka, m konn wè de ka konsa kote o depa, o depa fi a pa t enterese ditou avèk yon nèg, epi le fè ke nèg la yon ti jan pèseveran, paske yo toujou di w goumen pou sa w kwè, le fè ke nèg la vin pèseveran, li vin ap ak yon jan a fi an, epi tou bònman, tou bònman, fi a vin enterese a nèg lan. Se de bagay ki konn rive. Men pou gen entèraksyon, fò gen aksyon. Se sa m di w, l depann de volonte fi a. Si fi a chwazi tande moun sa, l bay moun sa, li aksesib, aksesibilite, menm mo a. Si gen aksesibilite ke l bay moun sa opòtinite pou kotwaye l, li ka chanje a nenpòt kèl moman men. Non men se ou pou chache aksesibilite a tou antanke gason. Ki jan ke m pral chache l? M pa di w pral kole sou fi a, ou pa pral kolan, men se gason konn chache aksesibilite sa a w ap pale an. Ki jan ke m pral jwenn aksesibilite a si ke yon moun pa menm ka wè menm fas a fas pou yon konvèsasyon ansanm avè l? Aksesibilite a pa ka fèt. M panse ou kapab fè l. E sa m di w, volontèman de moun nan. Volontèman de moun nan. E sa w panse? Of course. Li depann de moun nan, li depann de moun nan sèlman. E sa w panse? Pou mwen menm pa gen pi bon jènjan non. Se tout depann de volonte fi a. Ou pa, ok, m pral pran yon egzanp ansanm avè w. Yon egzanp, yon egzanp trè minim. Ou pa konnen yon fi konn sou yon katye. Epi yo di, oh fi sa k pi pa bon nan zòn nan. And this and that, epi li livre l avèk tout moun, epi gon grenn moun ke moun sa l pa ka livre l, moun sa l pa ka vrèman livre l ansanm avè l. Li depann de volonte. Ou konprann? Tout sa ke w wè moun nan fè pa sibkonsyan li, li depann volontèman se de moun nan. Paske si ke moun nan pa ba w opòtinite a, si ke moun nan pa mete w nan nivo aksesibilite sa pou w ka konekte ansanm avè l, whatever sa ke w fè a, l p ap atire vè ou menm. Ou konprann? Ok, De rapè, kesyon yo tèlman enteresan, yo tèlman ap byen reponn tou, sa ban m anvi poze w plis kesyon.